pa, non, m pa renmen sa. Bon dat, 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 dat mesye a di m tann li la, e pa dat m nan espas lan non. Kisa? E pa dat m nan espas lan. Ok, ban m di w. M raple, nou te mande m yon kilòt, pa vre? Ok. Premye fwa a m ale, m pa jwenn kilòt lan. Men m fè tout sa k depann de mwen, men lan menm la m jwenn li. Pouki n ap fè m sa la? E pa dat m la non, m grangou m bagay, e pa dat non mezanmi. Ah, m prale, oh oh. Bon m di w mwen fò m fè l kite bouzen, m ap fè l kite vèmin, m ap fè l kite pa bon. Pran nèg mwen, sa p ap fèt, m ap fout detwi lavi l. Ebyen ok dakò, pa gen pwoblèm. M ta di w pwoblèm sa m gen avèk li. Demwazèl, demwazèl, eskize wi, m pa konnen si m deranje w. Ou pa deranje m non. Sa k pase? Eskize m si m vin la tou m pa salye w a, eskize m. Èske sa ka pataje? Antouka, yon moun gen ki mete m la nan espas lan, li mete m tann li, e pa dat m pa janm wè l. Ah bon, m prale pi lwen wi. Paske m tande w ap pale de kesyon e kilòt, e w ap fè l kite bouzen, san dout gen yon pwoblèm, ou gen yon moun ki avèk mennaj ou? Ou tonbe a plon ma chérie. Anfèt, m pa rekonèt ou pou la premyè fwa. M gon kouzin mwen. Li rekonèt mennaj mwen trè byen, li konn mennaj mwen. Epi l pa wè a kiyès pou l ye, se avè l. Tèt chaje. Bagay sa, li repete anpil wi. E pa sèl ou menm. Paske gen menm sè ki pran mari sè yo.